Manman Jezi ki sove. Manman delivrans nou ye. Nou sa antre Manman ki toujou pote sekou. Manman ki rèn nan syèl la. Manman ki plen pouvwa. Manman ki gen kè sansib pou tout pitit li yo. Salye ou manman Notre-Dame ki toujou pote sekou. Manman ki rèn nan syèl la. Manman ki plen pouvwa. Manman ki gen kè sansib pou tout pitit li yo. Nou salye ou manman Notre-Dame. Manman Jezi ki sove. Manman delivrans nou ye. Tankou lannuit, nou salye ou manman Notre-Dame. Manman Jezi ki sove. Manman delivrans nou ye. Nou salye ou manman Notre-Dame. Manman ki toujou pote sekou. Révérend Père Marc de Cordoue Cornillon, cher abbé Issel Faustin, fidèl pawas la, pèleren yo, bonjour. Bonjour, frère. Dimanch 16 daou 2026, 20èm dimanch tan òdinè ane A legliz la, nou rasanble maten an pou nou chante lwanj Bondye ki twa fwa sen atravè Marie, la mère de Jésus, kote n ap fete l sou vokab Notre-Dame de l'Assomption, Mari ki monte nan syèl. Di jodi a montre nou, Mari pa sèlman gen chans paske li pote Jezi e li anfante l, men li jwenn vrè chans lan paske l te toujou koute pawòl Bondye epi l te kenbe l. Li te viv selon pawòl la pou l te kapab fè Asanmsyon pa l la, kote l a jwi akoz tande li te renmen tande pawòl Granmèt la. Ann mande Bondye atravè manman nou Mari pou l ede n imite sou li, jwe sou li, dekwa n a rive jwenn kouwòn pa nou. Kounye a, frè m ak sè m yo, mwen envite n avèk atansyon pou n kapab viv selebrasyon jodi a. Ann koute. Ou menm ki monte jodi a anlè foul mesaje yo, pou tout tan w ap rapòte laviktwa avèk Jezikri. O non Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Favè Jezikri Granmèt nou an, renmen Bondye Papa, ansanm ak Lespri Sen an toujou avèk nou tout. E avèk ou menm tou. Frè avèk sè m yo, bonjou. Bonjou, mon pè. Jodi a, nou, menm jan avèk tout legliz la, n ap selebre pwomès ke Bondye te fè nou. Lè l di, kote mwen ye a, se la nou menm tou nou va ye. Donk, nan sans sa a, piske Mari se sila a ki se manman Bondye, nou kapab di ki se premyè dam nan nan lafwa, ebyen, Mari resevwa rekonpans sa a. Paske Bondye pa janm manje kouraj moun. E poukisa k fè Mari, ebyen, resevwa chans pou li menm kote avèk Trinite a? Se paske l te kontribiye nan plan Trinite a te genyen pou nou tout e pou nou chak. Vwala, e Mari vin tounen modèl pou nou menm tou. Menm si n ap soufri sou tè sa a, men nou konnen jou n a kite tè sa a, ebyen, jan chante a di a, m ap gen kote pou mwen repoze m. Se chante sa e fèt jodi a ede nou konprann. Chante ki di, Mwen pral lòt bò lakay papa mwen. Fatig chemen an fini pou mwen. Lè m al tonbe lòt bò rivyè a, manman m a ban m kè pou m poze tèt mwen. Bondye pa ban nou manti. Se sa Jezikri di, Là où je suis, là aussi vous y soyez. Se la nou menm tou nou gen pou nou ye. E l te di konsa ke li se kò a, li se tèt la, nou menm nou se kò a. Ou pa konn janm wè yon tèt san kò. Si w wè yon tèt san kò, mèt kouri. Nou yon tèt ki, yon tèt san kò, oubyen yon kò san tèt tou, nou mèt kouri. Ebyen, se sa k fè ke imaj monn antye a, Jezikri montre nou li, paske li menm li se tèt la, nou menm nou se kò a. Ann nou dispoze nou pou nou kapab rantre nan bèl selebrasyon lamès jodi a, la fête de Notre-Dame de l'Assomption, pou nou kapab, ebyen, vin jwenn glwa ke Bondye pwomèt nou an. Men avan tou, ann nou rekonèt ke nou se pechè. Devan Bondye ki gen tout pouvwa. Devan w menm tou, frè m ak sè m yo. Mwen rekonèt mwen fè peche nan sa mwen panse, nan sa mwen di, nan sa mwen fè ak nan sa mwen bliye fè. Se fot mwen, se fot mwen, se pi gwo fot mwen. Se pou sa m mande Mari ki sen e ki toujou rete vyèj, tout zanj yo ak tout zanmi Bondye ki nan syèl la, epi nou menm tou, frè m ak sè m yo, lapriyè Bondye Granmèt mwen an pou mwen. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa genyen pitye pou nou. Se pou l padone fot nou yo, pou l padone tout peche nou yo, epi tou mennen nou nan lavi ki p ap janm fini an. Amèn. Yon ti bebe mwen koube m byen ba devan w, mwen vin mande w padon pou tout sa m te fè w lapenn. Mwen rekonèt tò mwen pa vo anyen devan w, pitye pou mwen. Pou yon ti bebe mwen koube byen ba devan w, mwen vin mande w padon pou tout sa m te fè w lapenn. Mwen rekonèt tò mwen pa vo anyen devan w, pitye pou mwen. Mwen fè peche nan panse, nan mal aji m yo. Mwen fè w lapenn lè mwen viv nan egoyis. Mwen fè peche lè m pa vle swiv chemen Kris la. Tonbe nan sa k lèd e m pran avili tèt mwen. Pou yon ti bebe mwen koube byen ba devan w, mwen vin mande w padon pou tout sa m te fè w lapenn. Mwen rekonèt tò mwen pa vo anyen devan w, pitye pou mwen. Pou yon ti bebe mwen koube byen ba devan w, mwen vin mande w padon pou tout sa m te fè w lapenn. Mwen rekonèt tò mwen pa vo anyen devan w, pitye pou mwen. Pitye pou mwen. An nou ini vwa nou ansanm pou nou chante Gloria. Se pou tout vwa ansanm lasante. Ann rele viv nan li ba li glwa. Se pou tout. lapriyè, mès de gerizon pou Edley Mardi, Ciara Tinelus, Chérie Tinelus, Sherly Tinelus. Requiem pou Augusta Tanis, Cécile Tanis. Requiem pou Marie Rejane, pou Gérald, pou Prévy, pou Isley, pou Annie, pou Anit, Mesye e Madam Odima François, Odima François, Sonia, Sylvie, Marie Carmelle, Wisler, Lebrun Janvier. Action de grâce en l'honneur de Notre-Dame de l'Assomption pou direktè Luc Dieu et Dieu seul, direktè Luc et famille, 8 mai, recommandé par Marthe Darline Janvier. Déblocage pour Enid Pierre, pour elle et ses enfants. Déblocage pour Kenlove, Charmé, Clavie, Déborah. Messe d'action de grâce pour monsieur et madame Pierre Martial et famille. Action de grâce pour Luc Fenelus, sa famille, Myrilène Souverain, Tenlove Fenelus, Woodjina, Fedna Fenelus, Fednaika, Jenica Jourdain. Gerizon pou doktè, pou direktè Fenelus Luc ankò. Gerizon pou madam Phaëton Malvoisin et famille, Gerda Saint-Surin, recommandé par Luc Fenelus. Bondye, antan ou konsidere pòv ti kondisyon moun, Mari ki sen, ki vyèj la, ou fè l jwenn favè sa a pou sèl Pitit ou a te fèt sot nan li daprè chè a. Epi jodi a, ou kouwone li ak bèlte ki depase wotè. Tanpri, fè nou favè gras a lapriyè l, pou antan nou sove nan sakreman delivrans ou a, nou merite ou leve nou byen wo. Nou mande ou sa pa pouvwa Jezikri, Granmèt nou, Pitit ou, li vivan, li Wa, li Bondye, l ap kòmande ansanm avèk ou, ansanm avèk Lespri Sen an, koulye a e pou tout tan. Amèn. Lekti liv Kwonik yo, chapit 15, sot vèsè 3 ak 4, plis vèsè 15 ak 16, plis chapit 16 rive vèsè 1 a 2 a, ap montre nou, David, pou l te monte kote kòf kontra Bondye a, li te rasanble tout Izrayelit yo, yo t ap chante, yo t ap jwe ak tout kalite bèl mizik. Sòm 131 an se repons premye moso Labib la. Dezyèm moso Labib, lèt apot Pòl ki sen pou fidèl Korent yo nan chapit 15, vèsè 54 ak 57 la, ap montre nou, lè kò nou abiye ak fòs pou l pa mouri a, lanmò p ap gen pouvwa sou nou menm moun. Okontrè, se va yon lwanj pou Bondye atravè Pitit li a, Jezikri. Ann koute. Jou sa yo, David rasanble tout Izrayèl nan Jerizalèm pou yo fè kòf kontra Bondye a monte kote yo te pare pou li a. Li rasanble pitit Arawon yo tou, Levit yo. Pitit Levi yo pran kòf kontra Bondye a, yo mete manch branka a nan zepòl yo. Jou Moyiz te pase yo lòd la daprè pawòl Granmèt la. Epi David di chèf Levit yo pou yo fè frè yo pran plas yo, sa k ap chante yo avèk enstriman mizik yo. gita, bandyo, senbal, pou son kè kontan sonnen byen wo. Konsa, yo mennen kòf kontra Bondye a, yo mete l nan mitan joupa a, sa David te drese a. Yo ofri sakrifis antye ak sakrifis kè poze devan Bondye. Lè David fin ofri sakrifis antye yo ak sakrifis kè poze yo, li beni pèp la o non Granmèt la. Pawòl Granmèt la. Mèsi Bondye, mèsi. Leve, Granmèt, al nan repo ou, ou menm ak kòf kontra fòs ou a ansanm. Leve, Granmèt, al nan repo ou, ou menm ak kòf kontra fòs ou a. Men nou tande li nan Efrata, nou jwenn li nan bwa Yar yo. Annou antre nan joupa l la, annou adore nan manch eskalye pye l. Prèt ou yo abiye ak jistis, sen ou yo kontan. Poutèt David, sèvitè w la, pa vire fas Kris ou a. Paske, Granmèt la chwazi Siyon, li anvi l pou l abite nan li. Sa se repo m nan pou tout tan gen tan. Se la m a abite, paske mwen anvi l. Leve, Granmèt, al nan repo ou, ou menm ak kòf kontra fòs ou a ansanm. Leve, Granmèt, al nan repo ou, ou menm ak kòf kontra fòs ou a ankò. Leve, Granmèt, al nan repo ou, ou menm ak kòf kontra fòs ou a. Frè m yo, lè kò sa k ap mouri an ap abiye ak fòs pou l pa mouri a, lè sa a, pawòl ki ekri a ap reyalize: Lanmò a anglouti nan laviktwa. Kote laviktwa lanmò ou a? Kote pikèt anpwazonnen nan lanmò? Pikèt anpwazonnen nan lanmò a, se peche a, fòs peche a, se lalwa. Granmèsi Bondye ki ba nou laviktwa pa pouvwa Granmèt nou Jezikri. Pawòl Granmèt la. Mèsi Bondye, mèsi. Li fè mwen kote pou mwen mete pye. Pawòl Granmèt la se yon bèl limyè k ap eklere. Se chans pou moun k ap koute pawòl Bondye a epi k ap konsève l. Alelouya! Mwen fè sèman epi m vle kenbe. Mwen fè tout sa ou te deside pou mwen. Granmèt, gade mi ba yo lavi ou te pwomèt la. Pawòl ki fè mwen kote pou mwen mete pye. Pawòl Granmèt la se yon bèl limyè k ap eklere tout tan chemen lavi mwen. Jezikri, daprè Lik ki sen. Lik chapit premye, vèsè 39 a 56. Jou sa yo, Mari leve, li pati al nan mòn yo byen vit, nan yon vil yo rele Jida. Li antre nan kay Zakari, li salye Elizabèt. Rive kon Elizabèt tande Mari salye l la, ti pitit la danse nan vant li. Elizabèt vin plen ak Lespri Sen an. Li rele byen fò, li di, Ou beni pase tout fi, epi fwi vant ou an, li beni tou. Kote sa sòti pou mwen menm, pou manman Granmèt mwen an vin lakay mwen? Gade, kon vwa w touche zòrèy mwen an, pandan w ap salye m nan, ti pitit la danse ak kontantman nan vant mwen. Se chans pou ou menm ki te kwè sa Granmèt la te di yo t ap reyalize vre. Mari menm di, M ap fè lwanj Granmèt la, lespri m ap fete nan Bondye ki sove m nan, paske li voye je sou pòv ti kondisyon sèvant li an genyen. Gade vre, depi koulye a, tout jenerasyon ap di mwen gen chans. Paske li fè gran mèvèy pou mwen, Sila a ki gen tout pouvwa a. Non l sen, kè sansib li la pou ras an ras, de jenerasyon an jenerasyon, pou moun ki respekte l yo. Avèk bra l, li fè bagay ki mande fòs. Li gaye moun ki te plen lògèy nan kè yo. Li jete sa k gen pouvwa yo sot sou fotèy yo. Li leve sa k tou piti yo anlè. Li plen sa k grangou yo ak byen. Li resevwa sa k rich, li voye, li ranvwaye sa k rich yo men vid. Li soutni Izrayèl, sèvitè l la. Li sonje kè sansib li a, jan l te pale ak zansèt nou yo, Abraram ak ras li a pou tout tan. Mari rete avèk li yon 3 mwa konsa. Apre sa, li tounen lakay li. Magnificat. Mèsi Bondye. Dènye ras vivan ap chante pou mwen. L ap ede di, mèsi Bondye. Magnificat. Mèsi Bondye, chante pou mwen. L ap rele di, l ap rele di, mèsi Bondye. Yon bèl ekspresyon ki tou nèf nan sosyete. Wi, lè l di wi, li se granmoun. Pèsonn moun pa ka di non. M te pran pou te achte peyi sa lajan kontan. Yo t ap achte mond lan lajan kontan. Lòm di l ap fè. Gen moun ki te. Se monè kouran l ye wi. Se monè kouran. Ou konn rete konsa ou gade ou wè on nèg chwazi w pou mennaj li. Ou pa t al chèche nèg la non e li k vin jwenn ou. Epi sa aprè w ap konnen ke gon lòt ki di poutèt nèg li a ou pran an, l ap manje w. Lè sa w mande l èske se yon bout bannann ou ye oubyen èske se yon pen ou ye. Pa vre? Paske ou pa pitimi san gadò. Moun nan pèdi pitit li, li di se ou k lougawou k ap manje l e l ap manje w kanmenm. E dèfwa l mouri l kite w. Paske lè lèzòm di y ap fè, yo bliye ke Bondye li menm li fè san di. E Sòm 91 lan gen rezon lè l di, 10 000 ap tonbe sou bò goch ou, 10 000 ap tonbe sou bò dwat ou, ou menm w ap nan mitan, anyen p ap rive w. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Donk se bèl egzanp sa a ke nou jwenn nan fèt sa a. Ke nou jwenn nan fèt sa a. Bondye pa konn manje kouraj moun ki travay pou li. Mari, yon jèn fi d'Israyèl, li pa te menm konnen si l te gen yon gras ke Bondye te fè l depi avan menm li fèt. Paske gen de entèlijans ou wè ke Bondye ba yon pitit, yon pòv malerèz, yon gran nèg konn ap bezwen pou pitit li ta gen entèlijans sa a, li pa ka, li pa kapab, li pa genyen l. Paske Bondye bay gras li avèk moun li vle. Ki fè, ebyen, se zanj Gabriyèl ki pral fè Mari konnen ke l gon gras ke Bondye fè l. E se li ki vin anonse l ke l ap vin manman manman Jezi. Donk, Yon moun ki fè de Mari yon pechrès, li fè de Jezi tou yon pechè. Konprann? Donk yo di pechrès pou fi, epi yo di pechè pou gason. Donk, Mari pral vin sezi lè zanj lan salye l, li di, Mari, ou plen lagras. E plen lagras la, nan langaj ki te di a, teto karimene. Teto karimene ki sinifi pleine de grâce. Mari tèlman sezi pou pawòl sa a ke yo di a, zanj lan di l la, li tande tout bagay ke zanj lan di a, men kounye a l poze kesyon, Comment cela va-t-il se faire? Kòman sa fèt ou di m pral vin ansent? E li te deja fiyanse deja avèk yon nèg ke yo rele Jozèf. Tout ansent mande pou pèdi vijinite w. Ò, si l te deja fiyanse deja avèk yon gason, ou pa ka vin pale pawòl ansent ansanm avèk li. Li di, men non, je suis vierge. M pa ka aksepte yon kondisyon konsa. Bondye di, poze w. Bagay ki pral fèt la, se tankou solèy la, lè li travèse yon vit nan yon kay, li rantre nan kay la san ke l pa brize vit la. Sa se sèl Bondye ki ka fè sa. Vit la, solèy la travèse l, kay la klere, men vit la pa kraze. Kounye a, Mari pral aksepte obeyi, si se konsa, li di, si se konsa sa pral fèt, ebyen ke volonte Bondye fèt nan mwen, nan mwen menm. Menm jan avèk lè w malad, ou konn di si se volonte Bondye pou m geri, m ap geri. Men si se pou volonte Bondye tou pou m pa geri, m p ap geri. M renmen fè ti chante pou n kapab pa pèdi twòp, m ta ka di liy sa n ap di a. Mwen lage kò m ba ou Jezi. Ou mèt fè tout sa w vle avè l, sante ou maladi, se ou menm ki konnen. Mwen lage kò m nan bra ou, vire tounen li jan ou vle, lavi oubyen lanmò, se ou menm ki konnen. Lè m di w chante a chaje a tewoloji ladann nan, lè m di w m renmen chante a, hein? Se sèl Bondye ki ka fè sa. Èske lè yon moun, moman yon moun rive pou l mouri, ou ka kenbe l? Non. Ou pa ka kenbe l. Se Bondye ki konnen èske l ap viv oubyen èske l ap mouri. E nan sans sa a, m pran yon temwanyaj de yon malere m rankontre nan Kòniyon ki, m te konsidere l kòm yon senp moun konsa. Men nèg la vin mouri avèk yon grandè dam. Tout moun ka wè se yon vye malere l te ye, men l mouri ak yon grandè dam. Sa make atansyon m anpil. Se yon nèg nan lè konsa, lè gen lamès Kòniyon, li pa chita lòt kote nan premye ban pou l chita. Se premye moun k ap di amèn monpè, amèn, men l te gen yon gwo vwa, amèn monpè. Donk, li toujou la pou l ap anime. Ebyen l rete, li gen yon maladi ki tonbe sou li. Gen moun ki di se nan yon travay yo twa te ale, bagay sa yo tripotay yo ye, m pa bezwen konnen. Men, sa ki pi enpòtan, se ke l vin ap anfle. Vin ap anfle. Kòm li gen pitit, pitit li, li konn ap mennen lekòl la, chak maten, donk nou menm avèk li, nou vin gen sa yo rele yon familyarite ansanm. Epi misye voye nouvèl ban mwen pou mwen vin wè l. Wè, n ale avèk anpil jwa yon bon maten. Malgre m te gen mal Pòtoprens, wi, m di, a, m ap leve bonè. M pran dezoutwa moun, n al wè li. M rive, konfese li, byen konfese. Epi, nou fè ti chante ansanm. E mwen ba li absolisyon pou moun ki malad, eksetera, eksetera. Epi, o, o, m di Jera kòman, alò m te pote ti bagay pou li, m ba li, m di Jera kòman w santi w? Li di mwen menm monpè, tout mwen menm nèt se pou Bondye. M tande y ap pase bagay sou moun, y ap sesi, y ap selòt, bon men m pase moun lòd lakay mwen lòd sa a pa pase anyen sou mwen. Epi, bon, m ta ka di 15 jou oubyen 22 jou aprè, Jera mouri. Jera mouri, li fè 3 jou. M sezi wè sa. M rive sou sèkèy la, ou pa pran okenn vye odè. Ou pa ka pran okenn vye sant. 3 jou l fè l pa al nan mòg non. E gen de moun depi sou premye jou a. Mwen deside pou m swiv ou jiska lafen. Donk, se yon lafwa konsa nou bezwen pou nou genyen. Se pa fè polemik relijyon, bagay, mwen se yon bagay m rayi mwen menm. Chak moun ka konprann Labib la fason pa l. Men sèl bagay, legliz katolik fòme kretyen l yo pou yo pa, paske pawòl Bondye a, kretyen an, se pa chita ap fè diskisyon relijyon avèk moun. Pale fò nan lari, o wi Mari pa t manman Jezi, bagay se, non. Detay sa yo kache peche w. Anpil fwa, ou bliye si w chaje a defo. Menm moun sa yo lougawou yo konn ye tou wi dèfwa. Pou moun pa wè yo, y ap chèche lòt bagay, lòt pawòl pou yo kouvri peche yo. Nan lavi a, lè w nan Bondye a, ou se yon lòt moun. E se sa Sen Pòl di, Sen Pòl di, celui qui est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes s'en est allées, et voici que toutes choses sont devenues toutes nouvelles. Medam yo, mesye yo ki la, mwen di nou sa. Yon moun ki nan Bondye, ou wè tout lajounen li sou fè zen, vwazinay pa vle wè l, toujou gen deblozay, ou poko jwenn Jezi cheri. Ou poko rankontre avè l. Ou poko rankontre avè l. Ou bliye ou leve maten an, ou pa lapriyè, ou pa nan yon, ou pa nan sesi se lòt bò. Epi se tout, se nan koulangèt sesi se lòt bò pou ye avèk vwazinaj granm maten 6 è di maten. Kou lamès la kòmanse premye moun k ap kwaze ou ipokrit. Jezi wè fon kè w, se ou k pa konnen si l wè fon kè w. Se kay koulo w ye. Ou ka twonpe solèy men w pap twonpe l. Bondye se lapli a li ye li menm. Ou pa ka twonpe l paske li rive pi fon nan tè a pase tout lòt moun. Fèt Nòtredam sa Bondye atravè limilite. On moun ki pa enb, l ap difisil pou w jwenn gras Bondye nan vi w. Ou pa ka di m w ap vin kominye legliz, kou pè a pase, ou rale on plant kache. Sa sa vle di? Se pa bagay moun ki pa fòme. Se pa bagay moun ki pa fòme. Ou vini la w ap kominye, lanjelos ba ou, ou file lang ou sou kòm se koulèv, lekò di Kris w ap rele, w ap repete amèn. Kou ou rive lakay ou al fout moun souflèt, w al goumen, w al sesi, kot sa kominyon sa ap fè pou ou? Anyen l p ap fè pou ou. W ap gas, yo rele sa w ap gaspiye gras Bondye fè w. W ap gaspiye gras Bondye fè w. Nan moman lannwit lan, e pa de moun ki pa mouri yè swa non. Atravè lemond antye. Ou menm ou leve se sou zon leve granm maten, 5 è di maten w anpeche vwazinaj dòmi. Epi w vin legliz, ou se moun k ap vin legliz? Non, non. Ke se te pwotestan w te ye, ke se te katolik ou ye, blofè w ye, lougawou w ye, malfèktè w ye. Paske moun serye a, pitit mwen, chak fwa l leve, li chache direksyon solèy la pou l di, Mèsi Bondye paske m wè solèy la ankò. Lè w kouche sou do, w pa wè solèy la ankò. Lè yo mete w nan sèkèy la, w pa wè solèy la ankò. Men w gon bagay pou w aprann konnen. Viv selon jan w ka viv, pa foure men w nan dyakout Pè Letènèl. Pa vin chita la pou sanble avèk, kòman yo rele bèt ki souvan chanje, chanje, chanje po a, chanje koulè a ganman. Ou sanble a, lè w sanble a ganman l pa bon. Nan je tout moun, ou se yon bèl ti grenn jèn gason, ou se yon bèl ti fi. Ooh, men se bèl flè san zodè. Ooh. Pa gen moun ki ka chita bò kote w. Ou tankou, ou tankou, kòman rele gèp sa yo, gèp panyòl. Non. La, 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 la sainteté, cela se vit. E moun ki sen an, moun ki senp lan, kou rive sou l ou wè l. Bagay sa yo, yo pa kache. E se moun ki senp k ap rive wè bon, wè Bondye. Moun ki gen kè yo senp, y ap monte jwenn Bondye. Ankò, moun ki gen kè yo senp ap monte jwenn Bondye. Moun ki gen kè yo senp, y ap monte jwenn Bondye. Ban m retire linèt la, m pale avè nou. Kouman w santi w? Lè w pase sou yon moun ou pa di l bonjou, kòman w santi w? Èske w santi w moun lè sa a? Di m, kòman w santi w lè w pase sou yon moun ou pa di l bonjou? Ou sanble avèk yon moun ki pa t gen fanmi. Se pou di moun nan bonjou menm si l pa reponn ou a, fèk gade l. Amèn. Amèn. Ou di moun nan bonjou. Paske tout moun se moun, tout moun pa menm. Amèn. Se yon kesyon de edikasyon. Se pa lekòl sèlman ki bay edikasyon non. La famiy bay edikasyon. Gon moun ki konn pa konn je aga nan fèy malanga, men moun sa son moun ki tèlman konprann moun, ki tèlman saj, depi w rive sou li w wè sa. Ou wè l. Men gen de moun tou ki bèl pase lalin a solèy, men son bèl flè san zodè. Donk, frè avèk sè m yo, se sa fèt jodi a montre nou. E se akoz de senplisite ti madanm sa a ke anpil moun gwo kòlèt ap joure, li pa t manman Bondye, li pa t sesi, li pa t selòt. Bon, se akoz de senplisite l ke legliz la pran l kòm modèl, modèl de la foi. Modèl de la foi. Paske gen anpil evènman ki pase nan lavi Jezikri, li kenbe l. Premyèman, Jezi pèdi nan tanp lan. Wè, Jezi pèdi nan tanp lan. L al chèche Jezi. Kisa Jezi reponn li? Ne savez-vous pas que je dois être aux affaires de mon Père? Èske w pa konnen se afè Papa m pou m okipe? Mari pral vin konprann ke Jezi se pa atè a, e pa atè a li ye pitit li fè a, se pa pou atè a, men se pou anlè. Ne saviez-vous pas que je dois être aux affaires de mon Père? Donk se enpòtan. Kounye a, li, malgre Jezi di l sa, men pitit la bay Bondye premye plas la, epi li swiv manman l, li retounen lakay. C'est ce qu'on appelle l'enfance de Jésus. Jezi vin gran, li vin grandi kounye a. Li vin ap preche bòn nouvèl Bondye Granmèt la, Papa a, ba l pou l preche. Gon seri de moun ki de movèz entansyon, ki di nan foul la, sa Jezi ap di yo, se pa nan Bondye yo sòti. Se nan Beyèlzeboul, yon gwo dyab ki te genyen. Mari ki tande sa, Mari, kòm tout manman, santi li ofiske. Li santi li gen pwoblèm. Li santi l twouble, li santi l dezoryante. Li pran dezoutwa moun pou al chache pitit li, paske tout manman kapab fè sa, pa vre? Se lè w twouve pitit ou nan zen bagay, eksetera. Dousman w leve, w di, pitit mwen, piske yo pa vle w kounye a, kite yo, ann ale. Lè Mari rive, li voye di Jezi l ap tann li deyò a. Jezi reponn kareman pou l di, Kiyès ki manman m? Kiyès ki papa m? Kiyès ki frè m? Se moun ki fè volonte Papa m ki nan syèl la. Men Mari se pa paske gen moun ki tradui ke e paske Mari pa t fè volonte. Non. Il y a l'aspect sentimental de Marie, mais il y a aussi la responsabilité de Jésus. E sa fè gen yon moun ki gen dwa di w kite sa w ap fè a pou w al fè yon lòt bagay, ou di, en, Ant sa y ap mande m pou m al fè avèk sa m ap fè a, sa m ap fè a pi enpòtan. Men lè sa a, fò w gen lisidite. Fò w gen klèvizyon, fò w gen klèvwayans. E sa k fè yon moun k ap sèvi Bondye, fòk moun sa a se yon moun ki ekilibre. Ou gen dwa leve maten an, ou deside di w ap, ou te pwomèt Bondye, w ap vin netwaye chapèl la la. Men gen moun ki di, a, w a gentan al netwaye chapèl la. Gen moun ki di, non. Se konsa m ye, lè w wè m gon bagay pou m fè, lide m di m fè l, se fè l, kite m fè l. Aprè sa, m al fè lòt bagay la. Donk, Jezi pa kite ankenn amou matènèl bò kote Mari, ni ankenn amou patènèl bò kote Jozèf, fè li bay lòt bagay plis valè, plis enpòtans. Men an menm tan, menm si yon moun petèt ta mal konprann pati sa nan Labib la, Men pa bliye, Gen plizyè kote yo montre w relasyon ki genyen ant Jezi avèk Mari. An nou pran nòs a Kana. Mari pral eksite Jezi pou l ka fè kisa? Pou l fè premye mirak li. Paske li rive. Se nan nòs yo envite nou. Ebyen, yo envite w nan nòs, se fini. Pa vre? Men, anpil fwa, gen de manman, m ka di, ki ou konn wè lè pitit yo prèske bon pou mache, pitit la poko ka mache, kisa manman an fè? Li leve, li pran pitit la, li fè l di, de manman de, de manman de. Èske pa eksite w ap eksite pitit la pou l ka mache? Se sa. Donk, se prèske menm bagay la ki pase nan nòs a Kana. Mari rive, l wè moun yo pa gen diven. Li pral fè yon entèvansyon bò kote pitit li a, Jezi. E pou l montre fòs pitit li a genyen. Epi, lè l rive kote Jezi, li di Jezi, Ils n'ont pas de vin. Yo pa gen diven. Bon, bon, kite mele nou yo pou nou pa gen diven. Non men, li vle pou nou fè yon bagay. Epi, Mari ki gentan konnen demand li an ap reyalize kanmenm, anvan l al chita nan plas li, l vin pale a pitit la, li di yo, depi se bagay ki gen rapò a diven, mete dlo nan tout, mete dlo nan tout ja yo. Epi, Jezi pral fè yon mirak, tout dlo pral tounen diven. Kounye a la, nèg ki t ap fè kanbiz la oblije poze kesyon pou l di, men kote nou jwenn bon diven sa a? Paske, sa ke yo te bay anvan pa t gen twò bòn kalite ke sa. Men akoz de kiyès ki fè ke fèt la pa gate nan nòs Kana? Se akoz de la demande de la Vierge Marie. L'obéissance du Fils à la mère. E se konsa yo di w, se apati de, yo di w sa ke Jezi fè a, sa k pi bèl la nan tèks la, se premye mirak Jezi akonpli nan lavi. Premye mirak. E sou demand kiyès li fè mirak sa a? E sou demand manman an. E si manman an pa t konnen l te ka fè l, èske l t ap mande l pou l fè l? Non. Donk alò, on moun ou pale de sa w konnen. Ou pa pale de sa w pa konnen. Lanmou ke anpil moun oubyen anpil kretyen katolik gen pou manman Jezi, se pa pou bèl figi l, men se pou sa l ye pou nou menm e pou legliz la. Paske Bondye pa konn manje kouraj, kouraj moun. Repete pou mwen ankò. Bondye, Bondye pa konn manje kouraj moun. Si Bondye pa konn manje kouraj moun, nou pa ka ta vle pou Mari ta nan salte. Non. Se pa Bondye sa. Se pa Bondye sa. Kèlkeswa on moun ki depanse on goud pou Bondye, w ap jwenn yon lòt manyè kanmenm. Amen. Depi w bay lavi w pou Bondye, w ap jwenn rekonpans la. Si w poko fè eksperyans sa, sa fè pa w. Mwen menm mwen fè l deja. Gen de gwo, gwo, gwo pwoblèm ki konn devan m, m rantre legliz, m al reflechi, m chita pou kont mwen, m al mande Bondye èske se wi pou m di oubyen si se non? Èske se a goch pou m fè oubyen se a dwat? Bondye tande m jan m te antre legliz la m pa sòti konsa. Amen, amen. E sa m te wè pou m fè a, ti tèt m te wè k sanble k souke bò goch la, lè m obeyi bò goch la, m jwenn rezilta m bezwen an. Si se bò dwat la, ebyen m prale, paske gen yon bagay kanmenm, lè w nan Bondye a, k ap di w pa fè wout sa a, yon lide di w pa fè wout sa a, fè wout sa a pito. Se Lespri Bondye a k ap pale nan ou, nan ou menm. E m ap fini pou m di nou ke nou tout ki la a, si nou wè nou la a toujou, se pa nou sou fòs ponyèt nou, se gras a Bondye. E gon lapriyè fò nou genyen l, mache avèk li anba bra nou tout tan, kote kretyen pwotestan, kote kretyen katolik. Que toute arme forgée contre moi soit sans effet. Se pou tout zam ki nan lari a. Mwen menm gade, m sou moto a la, m gen vye dizenye sa nan men m lan la. Chak 10 mwen fè lè m ap mache. Chak fwa m fini, mwen fè l ankò. Ou pa konn kote yon grenn bal mawon ap sòti, frè avèk sè m. Si w mache, w mache san lapriyè w kenbe anba bwa, sa fèk gade w. Amen. Amen. Ou pa konn kisa, kiyès ki renmen w, kiyès ki rayi w. Donk, anpil fwa, si nou wè nou sòti, nou rantre, e pa sou fòs ponyèt nou, non, nou rantre. Sou fòs Bondye. E moun k ap lapriyè a, se lè l fin pase deblozay la pete. Paske lanj de Letènèl kanpe otou de se ki le krèn, li lè arrache. Maten, nou pa vin pèdi tan la. Nou vin resevwa gras. Amen. Nou vin resevwa gras. E se si e sèten ke anvan semèn nan pase, nou gen pou nou resevwa yon bòn nouvèl. Amen. Paske depi w bay Bondye, ou p ap rete san rekonpans. Amen. E fò nou aprann konnen tou. Kote nou wè gen zizani, m ap redi sa ankò, kote nou wè gen zizani, kote nou wè gen divizyon, medam yo sitou se avè nou m ap pale, nou menm ki renmen zen, toutotan kay la pa cho kou dife nou p ap santi nou byen. Toutotan lakou nou rete a pa pran dife nou p ap santi nou byen. E dèfwa se yon sèl grenn moun k ap met lakou a cho. Yon sèl grenn moun k ap met lakou a cho. E sa k pi rèd la, nou menm ki gen Lespri Bondye a nan nou, ki abitye vin legliz, nou kite ke se yon sanzavèz ki pa janm met pye l legliz, k ap mache ka oungan, k ap mache manje ka moun, k ap mache fè bagay ki sal nan lari a, se li k pou vin di w se ou menm ki moun sal. Amèn! Amèn! Ap vin di w se ou ki moun sal. Epi w pran vre, ou kwè vre. Lè l ap pale, w leve de men w anlè. Ou konprann? E gon chante ki di, de men m anlè m ap louwe. Ou konprann? Paske nou, anpil fwa, li konnen nou fèb e nou pran nan pwovokasyon l lan. Le chien aboie, la caravane passe. Chen an ap jape, toutotan l pa kole dan dèyè pye w, kite l jape w. Amen. Men moun nan pran bò isit, menm ou pran bò lòt bò tou. Epi lè dimanch, w ap vini le corps du Christ, mon père, amen. W ap souye nanm ou poutèt vagabòn. Donk frè avèk sè m yo, aprann konprann ke se pa tout bagay yon moun di ki merite repons. Se pa tout sa yon moun di ki merite repons. Gen de lè ou ta, ou santi sa w ta fè wi, ou ta plonje sou li petèt m pa konnen w gagannen l la, ou ba l de twa souflèt. Men la maîtrise vaut mieux que la réponse. La méprise vaut mieux que la réponse. Paske l bezwen, li wè w sanble yon moun serye, li bezwen retire aspè moun serye a pou l trennen w nan labou a, pa ba l posiblite pou l fè sa. Pa ba l posiblite pou l fè sa. E kenbe Bondye nou fèm, kenbe bon lafwa nou an fèm nan Bondye. Epi konsa, n ap wè Bondye reyalize anpil bagay nan anpil mèvèy nan lavi nou. Y ap di, ti madanm sa a, gade kouman l ye non. Apa lavi l vin chanje. Ti gason sa a, e pa pitit entèl la, apa l fè moun jodi a. Paske ou travay pou sa. Pa pèdi tan w nan lòbèy, nan radòt, pèdi tan w nan bagay ki se serye. E se konsa gras Bondye ap tonbe sou nou jodi a e pou tout tan k ap gen tan. An nou kanpe pou nou pwoklame lafwa nou nan Bondye. Sè m ak frè m yo, daprè nou rasanble pou nou lapriyè ansanm, ebyen, ann fè lapriyè nou yo rive byen lwen nan zòrèy Bondye Granmèt nou an ki si bon pou nou menm, pou peyi nou, pou legliz la ak pou tout moun sou tè a. Aprè chak entansyon, avèk koral la, an nou chante. N ap lapriyè yo k ap chemine nan travay Kris la pou delivrans tè a. N ap mande w Bondye, atravè manman nou Mari, pou ede dirijan yo jwenn plan delivrans Kris la gen yon jou, pou yo kapab chante ansanm nan syèl la, Ozana au plus haut des cieux. Granmèt, men legliz la. N ap lapriyè pou tout responsab peyi yo, yon fason si espesyal pou dirijan peyi nou Ayiti, kote nou pa gen pèsòn pou ede nou, pèsòn ki pou pale pou nou e pèsòn ki pou vin ede nou pran wout devlopman. N ap mande w Bondye, tanpri ou menm ki pi gwo chèf siprèm, tanpri ede n rale yon souf nan pwoblèm n ap andire yo. Granmèt, men peyi a. Malad yo bezwen e swaf asistans ou. Maladi ki pa gen pèsòn pou pran swen yo, n ap mande w Jezi atravè manman w Mari ki sitèlman renmen nou, k ap toujou plede an favè nou bò kote w. N ap mande w toujou, tanpri fè entèvansyon pou tout moun k ap soufri e ki bezwen jwenn soulajman kote w. Granmèt, men malad yo. N ap lapriyè pou kominote nou an Latranblè k ap fete sent patwòn yo, Mari de Lasanpsyon. N ap mande w manman, tanpri ede komite nou an grandi, ede n mete tèt ansanm, ede n gen yon legliz k ap milite pou gen pi plis devlopman ak pwogrè. Granmèt, men kominote a. N ap lapriyè pou tout pèleren ki soti tout kote, ki vin chèche yon delivrans nan pye manman nou Mari. N ap mande w Bondye, tanpri ede yo jwenn sa yo vin chèche a, dekwa pou glwa kapab eklate. Granmèt, se konsa nou priye w. Ascension, c'est la montée.